Flibisyè sa yo, boukanye sa yo, se pirat ke yo ye. Yo pran peyi a, yo pirate peyi a. Tout pwodui ki ta fèt nan peyi a, yo eksplwate l. Yo pi rèd ke bèt ki tonbe nan pitimi, ki tonbe nan mayi. Se yon pakèt mawoka, lespri mawoka k nan moun sa yo. Fò n kapab di yo sa yo ye a. Moun sa yo, yo pa vle wè w avanse. Se pwòp tèt yo ke yo wè. Sa ou panse w k al reprezante w yo, yo pa reprezante w vre, se tèt yo y al reprezante. Se sèlman madanm pitit yo yo konnen. Jodi a, fò w kapab kanpe pou di w ap fè yon diferans. Moun sa yo, yo pa gen pitye pou avni w. Yo pa gen okenn konpasyon pou ou menm. Poukisa ou menm ou gen konpasyon pou yo menm? M pa di n fè vyolans, men se pou n leve revandike dwa nou. Se pou n leve pou n di nou pa dakò pa gen elektrisite nan peyi a. Fò n di n pa dakò nan grangou ankò. Fò n di n pa dakò kote ke n pa kapab ap jwenn yon kay pou n dòmi. Fò n di n pa dakò se tout lajounen se vye wout pou machin nou ap mache. Fò n di n pa dakò kote ke pou n jwenn yon djòb, yo di nou fin al etidye, nou fini lekòl, epi kounye a pou n jwenn yon djòb, se vi nou, se kò nou pou n al bay ankò. Fò n di n pa dakò avèk jan de pratik sa yo. Fò n kriye fò pou n di n pa dakò avèk bagay sa yo. Mwen kanpe ansanm avèk nou. Di flibistye yo, bay yon repons, boukanye sa yo, chat mawon sa yo, mimi myaw sa yo, fò nou kapab kanpe pou n defann peyi nou devan yo, pou n kapab libere peyi a.